Dandandan. Oh, se pa bagay pa sa ye. Demwazèl. An se sa ou fè m panse n ap rankontre kanmenm. Mèsi anpil. Wizika. Oh oh, sa pa tout lòt k ap vin la. Tann dat m pa wè l. Genlè gentan vini an ebyen. M ap tann li vini. Bonswa cheri. Kòman ou ye? Mwen byen wi. E m pa wè w, m pa tande w menm. M la ou menm pou m pa wè. Kilè w vin la? Ah, sa ou kwè, wi, li pa gentan gen betiz. Tann dat m pa wè w. Mwen la wi baby. Ou vin bèl wi. Ou pase m nan betiz la. M pa pase w nan betiz non. E ou k ap vin, e ou k bèl. Ou mò byen gwo. Kòman ou konnen mennaj mwen la wi. E ou gen pa gen? M pa gen non, kote m fèk vini. M poko gen. Epi m wè yon bèl ti gason tout jounen ap pase nan zòn nan la wi. E vre? Pa ka pa renmen pitit. Melanje lestomak ti gason an. Tout jounen l ap pase la, ou konnen e la m poze. E vre m ta byen renmen wè l paske m bezwen yon grenn. On bèl ti gason m wè. Tout jounen l ap pase la, m konnen m pa konn si anba l rete men kay ki moun la. Ebyen, fò m ta wè l. Men ou konnen chak a midi m vin chita la, w ap wè de lè l ap pase. Wi. Wi, pa gen pwoblèm, m ta byen renmen wè l. Mwen rete pi wo a la. M konnen anba a m rete la. Pa lè m gen pou m ale la. Men m pa konn nan ki lè l konn pase. Li konn pase nan la inè, dezè. Ebyen, n ap fè yon ti reta epi pou w ka fè m rankontre avè l paske m byen anvi sa. Dandandan, dandandan, dandandan. Put a little bit of gin, put a little bit of gin. Put a little bit of, put a little bit of gin, put a little bit of gin, put a little bit of gin. Put a little bit of, put a little bit of gin, put a little bit of gin, put a little bit of gin. A wè men l ap vini, tankou e se li k ap vini la paske m te di w kite pou li pase. Oh, misye bèl, li cute wi. Depi m di w men lajè kòlèt nèg la. Oh, m vrèman gentan renmen l. Put a little bit of gin, put a little bit of gin, put a little bit of gin. Put a little bit of, put a little bit of gin, put a little bit of gin, put a little bit of gin. Put a little bit of, put a. Oh, sa va, ou ka toujou. Ok. Oh, konbyen fwa ou nèk wè yon moun ou vin yon boul? Sa pa anyen. Mwen ka toujou wè w anpil. Paske ou gen dwa pa rekonèt mwen, mwen pa rekonèt ou, men mwen gen yon lanmou k ap degaje anndan m. Se jis mwen wè w vin yon boul. Bravo. Konbyen fwa ou wè m? M ka wè w premye fwa, men pandan m wè w premye fwa epi mwen renmen w, mwen jis renmen w, m ka fè yon ti bo pou ou, m pa sa. So, m twouve sa biza anpil. Sa k pase? Paske pou m fèk wè yon moun pou l vini pou l bo m pandan se fèk li pa rekonèt mwen. Ok, ou pa bezwen rekonèt mwen. M te konnen. Sa pa anyen. Wè si w te enterese, ou t ap byen kontan. M pa ka jis enterese konsa. M pa ka di se pa yon zonbi yo voye pou mwen. Paske pou m jis kontre yon moun nan yon wout epi pou l vini, se bo l vin bo. Non, e pa zonbi. Mwen renmen w, dakò? Sa k fè m fè ti bo. Gen de bagay yon moun di w ou oblije edikatif. Èske se zanmi? Kòm m pa wè w, m konn wè w wi men ou pa yon moun ke m gen konvèsasyon avèk. Pa vre? Men èske li konn enpe bagay de mwen? Sa pa vle di l konn anpil bagay de mwen la menm jan pa w la. Sitou pou n te gen lanmou konsa mesye. Ou vle l ou pa renmen l, ou pa renmen l. Pa gen pwoblèm non, paske m gen dwa pa rekonèt yon moun. Konsa tou, mwen menm m gen dwa rankontre yon moun tou. Men fòk mwen te rekonèt li deja pou m te pou m bo l. Sa ka rive, gen anpil jou ki pase. Moun sa, m te wè l lontan, m te rive yon moman m pa wè l, m ka vin, so m wè l m anvi wè l, men m bo l. Men yon moun ki enkoni ke ou pa wè. Ou pa oblije ke ou vini pou bo m konsa. Ok, ou poko janm renmen yon moun nan vi w? Sa fè tout tan. E jiskaprezan m gen plizyè moun ke m renmen k ap fè m soufri. Lè w wè l, ou pa anvi fè ti bo pou li? An, plis ke sa toujou. Ok, pou m non, silteplè, avan. Non, m twouve sa biza. Ey, m pa ka konprann bagay menm. Enben, pa m tou di w sa. Premye fwa m wè w. M ka fè yon ti bo pou ou. Epi, pou m. Men ou pa avan ke ou te fè ti bo a pou mwen, sa w te gentan di m, ou te gentan rekonèt mwen. M pa t gentan rekonèt ou, men aprè m fin fè l la, epi m konnen nou ta pral pale plis, wi. Ok, m pa gen pwoblèm non. M pral poze w yon kesyon. Depi w di m li, m ap tou renmen avè w depi jodi a. Kijan m rele? Mwen pa konn non w, se poutèt sa m te mande w non. Poukisa kounye a w oblije vini pou w bo m pandansetan ke w pa rekonèt mwen? Mwen gen dwa bo w paske mwen renmen w. Èske fi ou renmen an, ou pa ta vle fè ti bo pou li chak ou wè l? Ya, m ta renmen fè yon ti bo pou li chak m wè l. Men imajine, ou pa imajine w si pandansetan ke m te nan wout la la mennaj mwen te deyò a pou l vin wè w, pou wè w bo m konsa pandansetan ke m pa rekonèt ou. Ou pa konn sa k te ka pase aprè? Bon, talè la ou sot di m yon bagay. Ou di m konsa ke mennaj sa w genyen w ap koze a, l ap fè w soufri. Poukisa mwen menm mwen pa fè w soufri, ou pa vle avè m? Menm moun ke w wè m ap koze a, li gen dwa renmen m tou, m gen dwa domine l, men li pa demontre m sa. Menm jan ou wè mwen menm, moun m renmen an, li domine m anpil paske m toujou panse avè l nan nenpòt. Bon, pa gen pwoblèm non, paske kòm ou di m sa deja, m ap eseye panse pou ou. E m pa kwè l ap fasil pou le moman. Paske m gen yon moun m ap swiv deja. Enben ok, dakò. M ap tann. M gen yon kote m prale. M ale. Enben ok. Mèsi anpil. Dakò. Oh ki afè ou fè pou moun ou gintan bol jiske ou gintan dil sa w santi pou li sa w panse li ta pral fè la ankò. Ebyen ok love Mika m ale nap wè ankò. Sa k gen patnè? Sa k gen wap vire freche wap. Ah ou konn bagay. Sa tou, ou konnen bagay, nèg ap fè ti mache nou. An palan de moun, kote l ye depi moman lè nou te konn. Non sa Sti di a l pa bon, li pa bon nan bout la, l pa bon. Jan l ap, jan kòman pit sa rele ankò a, jan Achille t ap pale a, l t ap byen pale men Steeve ou pa bon, ou pa byen pale la menm, ou pa byen pale nan gwoup la. Jan l t ap pale a l te pi bon men si yo di w bagay sa w di a li pou parèt paw la pa bon la menm. Alo Wi An m pral mande l m pral mande l si kat la nan men l Ebyen ok Dakò Meyou! Wi monchè, e pa fòt mwen monchè, ou konnen m t ap ba w bri menn. Aprè sa, sa k jere menn? Aprè sa, ou konnen nou poze menn. Ap pase. Sa sanble ti fanm nan ap pase nan lè la wi. Ban m ba w pase. Gad kòman ou abiye fòkè sa la. Ti fanm nan sanble ap pase nan lè la la papa. Depi ou wè sa vin fè, bagay konsa l ye frè. Ey, sa de lòt lè bon konn. Epi bagay ou pa ka kite kò an kraze menn pou li. Fò w jere bagay yo yon fason lè moun nan fasil wè w menn. Jis pou l wè li gen yon moun anfas li menn. Ya e sa l ye, ou konn bagay yo. Ya bagay danje menn. Aprè sa menn. Meyou, kote kat ou a? An, kat bay imigrasyon an? Li la wi. M bezwen pou m ka al enskri. Nan kisa? Nan enfòmatik. Bon, ki bon, kilè w gentan jwenn bagay sa? Ou te di t ap pale sou li, kilè w gentan jwenn bagay sa? Oh non, yo gentan rele m, e kat la m bezwen m ap tann. Ok, ok, gade m non. Kote kat sa rete? Ti mesye, sa k gen ti mesye? Nèg yo pa ka wè m. Nèg yo pa ka wè m. Boul chè misye, misye ap jwe. Pa fè sa monchè. Ay yo bon pou li, li gen nan men l. Ah, pa fè sa, ou gentan konnen depi w wè sa m on kote. Ah, nou pa di m djòlè non, ou konnen e ou t atake wi. Pa fè sa djòlè. Non, genlè fanm nan k ap jere w, pase m konn tout bagay, m konn fanm nan gen nan men l. Ta konn sa, ta konn sa, ta konn sa fanm sa ap fè m pase. Sa pa ta tou men. E nou m ap tcheke konsa, e. Oh bon m gen zen pou nou la mesye. M gen bri pou m ba nou. Ba nou ti bagay sa. Se m rankontre yon zizi nan wout la la vòlè. Oh, yon bèl ti black bal. Ti vizaj mwen se manzè fen, bèl ti bouch. Pa di. E pa menm moun nan non. E pa li menm. Sa son lòt. Yo m poko parèt menm manzè bro. Manzè di ke li renmen m. Pa di. Apre sa. Se ou konnen fò fè stil tou men ou pa ka montre moun non pi cho pase m menm. Abiye. Abiye. Non sa, ou pa vle di sa. M panse a sa. Sa ou konnen ke m renmen l anpil. Bon, Neyou patnè, m pa p ba w manti. Kòm ou poko fin abitye avè l, mwen m konn kiyès li ye. Neyou se yon fanm ki frajil li ye baz. Menm lè w wè l ap ba w ti dan di. Men m konn pase yon kote, m tande l ap pale avèk yon moun, l ap di kòman l renmen w baz. Menm lè w wè. Fanm sa menm bonswa m di, e bon, ou, kòman ou di men Meyou l rele? Wi. E ou di men Meyou l rele? Li poko janm ba w non? Li pa janm ban m non non. E vre frè m, eben konnen w pa konnen, tande papa. M pase yon kote m wè Neyou ap pale de misye menm. An palan de sa tou Kendy, m ap di w sa. Se mwen misye, sa l te renmen m nan m retire li, wè sa m di w la, m pa jis gen bezwen pèdi tan. Yo papa, wè pou Meyou sa bòdèl. Mwen m degaje non paske mwen m deja gen pa m lan. M pap ba nou manti, mwen m ka fè bri jan m vle, m ka ri. Wi, pa gen pwoblèm avè l. An menm tan tou mesye, wè kat fanm sa, m t ap pale avè l lòtrejou. Kat li nan men m wi. E vre, ki bò w jwenn li? Ban m moutre w. Meyou. Dat sa ou pako jwenn kat la toujou? Chache m ap chache. M pako wè l, ou pa konn kote w te mete l, yon timoun piti ou ye? Non e de la m te vin ansanm avè l, li te nan men m lòt jou. M te vin la ansanm avè l m ap. Li menm wi men nou pa wè? Oh, manzè pa rekonni pou mwen. Manzè bliye kat sa men nou pa wè kote l ta chita l bliye kat sa men. Yo, avè l m te ye menn. Velo, m avè l, m pa konn nimewo kote l pral chèche gen bezwen. Wè kote la, m nan lari a la depi a 6 è di maten. Fò m rankontre avè l. Kote w, kote w? Si w pa ban m nimewo telefòn sa, Kat sa pou jwenn. M te gentan di m ap bay, m ap fè tout mwayen posib pou m bay Medjine nimewo l pou l ka rele w. M panse depi m bay Medjine nimewo a, Medjine gen dwa ba li l. Men li ka rele w paske piske ou te pote l la, l ka mande w enfòmasyon de kat la, se la a tou ou pral jwenn li. E mesye, twòp pale anpil. Bon ale, nou ka pale twòp. Ou wè la se yon lekòl timoun li ye, granmoun nou ye deja, nou pa nan lekòl timoun. Nou fin pale? So, nou prale. Sa n ap fè? Ann pran wout la ansanm. Ann deplase ansanm monchè. Nèg yo fre e yo gen lajan nan bouda yo. Enben, e pa anndan kay la li ye. Si li te anndan kay la, fò te ka jwenn li paske li pa yon epeng. Si anndan kay la li te ye, fò te ka jwenn li. E la m rete la. Epi w ap fè m, bon, w ap di m kote w mete kat la. E man e la m mete kat la, kòman w fè se yon bagay la pa gen timoun piti la pou m pa ka jwenn li an. Non sèlman k la, mwen m pa gen lòt moun ki antre la, si pa gen pyès moun ki antre la. Kiyès ki retire kat la nan yon gabyetè m gen? Paske w pa t konn kote w mete l. E bay sa ankò la nan gabyetè la m mete l m pa gen gabyetè. Enben, men ou granmoun ou ye? M pa granmoun non, m pa gen bagay pou. Dandandan, dandandan, dandandan. E anpil mèsi a tout moun nèt ki ap swiv chanèl DP Production, ki ap swiv feyton ki rele Pou Amour kap bay bon bon hit nan moman la, ki ap bay bon sèvis, mèsi anpil tout moun nèt.